Mezanmi kòman nou ye? Byenvni nan kanal sa TV de vie. Konprann? Bon. Pandan m ap pase la, m sot nan aktivite m, epi m nan zòn nan m rete, konprann? Epi m wè yon kiryozite. Kiryozite a se ke jodi an se 2 novanm ki se fèt dè mò. Konprann? Dan le mond antye. Menm ke mwen menm mwen pa fete l, m pa kwè ladan l, men pandan ke m pa kwè ladan l nan tou, li rete kòm yon kiryozite, epi m tou desann, m pran telefòn mwen, m di m ap fè yon videyo, jis pou m kapab pataje avèk entènot nou yo, pou yo wè kòman brezilyen yo menm yo arive fete kesyon fèt dè mò sa, sitou premye 2 novanm. Konprann? Se rezon sa ki fè ke m arive ap fè videyo sa. Alò, m pa ta swete w pran l mal, sèlman, e mwen menm tou, se gade m pral gade tou menm jan avè w, epi ou menm tou, w a sèlman gade li, epi si w te renmen l ba yon like oubyen kite kòmantè pa w la, men nou pa fè l jis pou nou kapab, kòman m ka di sa m nan, ni pètibe pèsòn, ni dezoryante pèsòn, men se jis yon kiryozite, paske m ap viv nan peyi a, e m poko janm wè l, byenke m toujou fè premye 2 novanm nan peyi a, paske m gen 9 an nan peyi, men se pou la premyè fwa ke m pral asiste kòman brezilyen yo menm yo fete kesyon fèt dè mò sa. Paske Ayiti nou konnen aktyèlman la gede awoyo, gede, moute desann, piman nan kisa sa yo, epi y ap danse figi plen farin, bann deyò, rara eksetera. Epi tout moun ap fete vodou a, yo pran yo pran lari, ba yon sanmdi, djabe kote demon anvayi nan moman an la. Men li pa movè tou si ke pandan m ap pase mwen wè l, epi mwen menm tou m ta pataje sa avè w. Konprann? M pa ta swete w pran l mal, men se jis yon enfòmasyon. Sèto? Ann al avèk mwen. Yo di si n ap byen gade, n ap wè ke menm nan lanmò, nèg yo fè yon diferans. N ap wè, ou wè, gon mi ki separe. Sa se kote mi an. Sa se mi ki separe malere yo avèk moun ki gen ti kal mwayen yo. Men, depi nan rantre a, w ap wè ke w annafè avèk malere, e se nan bagay malere w antre. Konprann? Talè a m sot ap moutre w tonm yo, sot wè kòman tonm moun ki pa mal yo, bèl ti bagay ye, men malere a podyab, yo pran l yo antere l atè a. E si w gade tonm ni, tonm ni kraze, konprann, men tonm malere a kraze, tonm malere a gad koulè l ye, konprann, sa e malere podyab, e malere, konprann, sa e malere. Ay malere. Konprann bon men sa li menm sa, sa li menm sa kraze. M pa konnen petèt èske detere yo detere l. Bon, aktyèlman la m nan simetyè malere a la, konprann, m di l konsa. E nou vini kote ke pou m moutre w kòman brezilyen vin devan bawon. Konprann? Sa aktyèlman la sa se isi yo rele l baron. Konprann? Si n ap gade la, n ap wè yon seri de moun ki vini, ki vin devan bawon, jan n ap swiv la la, yo vin mete balèn, yo vin fè priyè pa yo. Kòm nou konnen isi, m te di sa deja nan kesyon ak relijye a, si moun nan pa otorize w, ou pa ka parèt devan l pou filme l, sinon ou ka ploze sa. Men, e Ayisyen m ye, m ap fè yon filmaj, yo pa wè si m ap fè l tou, paske m chita yon distans, m ap moutre nou kòman sa ye, kòman brezilyen menm nan vin devan bawon nan kesyon premye e 2 novanm nan jou sa ki se fèt dè mò o Brezil. An nou swiv pou nou wè jan n ap gade videyo a la. N ap gade pou nou wè kòman y ap limen, yo limen balèn dife e devan bawon. Konprann? Sa se sa k ap fèt la, sa n ap asiste la aktyèlman la, nou o Brezil. Se konsa brezilyen yo, yo menm, yo vin devan bawon, yo fete e premye novanm, 2 novanm, fèt dè mò yo. Yo menm yo mete flè, yo mete balèn yo, y ap limen, y ap fè seremoni yo devan e bawon. Konprann? Alò isi yo rele sa, e bawon an yo rele l baron. E n ap gade pou n wè sa se moun k ap chanje flè, konprann, sou tonm e fanmi yo. Se konsa, e konsa yo fè l wi. Se konsa yo fè l. Aprè sa pou yo fè priyè, eksetera. Kesyon bawon sanmdi sa, nou wè ke tout moun ki vini nan simetyè a, yo vini, fòk yo vin devan l pou yo mete yon balèn. Fò yo vin boule yon balèn devan l. Konprann? Tout moun ki vini yo pase la. E jan m di w la, mwen menm m pa ka apwoche yo. Mwen m toujou tann yo ale pou m wè sa yo fè aprè. Men tout moun ki vini, yo toujou pase vin limen yon balèn mete devan bawon samdi, konprann, epi fè yon priyè, aprè sa leve ale. Egalman, moun nan fin depoze flè a, youn nan bagay ke m wè yo fè, yo fin depoze flè a sou tonm fanmi yo, aprè sa, yo pase, y al kot bawon samdi, y al ba li yon balèn avèk yon priyè, omaj pa yo. Men, yo fè sa aprè, lè yo fin depoze. Flè a sou tonm yo. Ou konprann? Sa se Bawon Samdi. Tèt chaje. W ap wè e de lwen m rete. M ba on zoom, m pa ka apwoche yo sou pèn ke m pa vle pou yo pwosesa m aprè, e di pou yo rele m lajistis aprè. Tèt chaje. Men sa se Bawon Samdi Brezil. Ou konprann? Tèt chaje. Bon, jan m te di nou an, moun yo ale. Mwen menm, ban m fè yon parèt devan bawon mwen menm. Ou konprann? Bon, jan n ap gade la, e sa se devan, se sa. Ay devan bawon. Ke moun yo, yo vini, yo boule, yo mete balèn, yo mete afè yo, epi k ap boule la, aktyèlman la. Konprann? N ap swiv, e di chak moun ki vini, yo vin mete yon bagay devan bawon, epi yo vin boule. Se konsa yo fete, apre sa yo fin boule l, yo leve ale. Sa se balèn k ap limen. Konprann? Bon. M ap fè wonn. Mesye sa yo rele l Baron. Konprann? Sa vle di, kòm yo ale kounye a, mwen menm m ka filme Bawon, Bawon pa ka di m pa ka filme l li menm. Bawon pa ka di m anyen mwen menm. E simetyè sa nou wè la, se yon simetyè jan nou te ka di di luxo. Lè yo di di luxo, ki di se yon simetyè de luxe. E pa nenpòt moun ki antere la. Ki di pou antere la, fòk ou gen kòb nan men w, fòk ou gen kòb. Konprann? E se yon simetyè ki sou siveyans ke l ye. Paske gen moun ki antere anndan, se yon seri de atis, e gran nèg, konprann, doktè, ki sa sa. Yon seri de moun ki gen nan men yo, e di fanmi ki eze yo, se yo menm ki antere la. E di gen moun ki antere la avèk chèn lò, goumèt lò, bag lò, avèk gwo bagay moun yo antere la. E di se pa yon simetyè ke nenpòt moun ka parèt rantre, vin antere konsa, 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 san ke ou pa youn nan moun sa yo. Konprann? Sa vle di se konsa simetyè sa ye, konprann, se yon simetyè de luxe ke l ye. Tèt chaje wi. Nou pap tande, nou pa, m pa ka pwoche pou yo, pou m filme yo, paske ou konnen. Isi, sitou sa, se yon bagay entim li ye, e m pa kapab rapwoche bò kote yo si yo pa ban m otorizasyon. Konprann? Fè sin de lakwa, yo fè priyè yo pou fanmi yo, manman yo, oubyen papa yo, frè yo, sè yo, sa li ye a, m pa konn kiyès li ye. Konprann? Epi yo vini avèk ti flè, yo vin chanje flè a, yo bale, yo pwòpte tonm nan. Epi, aprè sa, yo rann yon dènye omaj, aprè sa, yo ale. Konprann? Epi tout moun ap fè sin de lakwa, konprann? Yo fè sin de lakwa yo, yo fini, yo chanje flè a, epi yo ale. Konprann? Fè sin de lakwa, yo manyen tonm nan, manyen li, aprè sa, yo ale. Men ni. Konprann? Epi yo fini, se konsa. Epi tout moun al lakay yo. Se yon kote m kache pou m fè l, paske m pa ka filme yo. Paske bagay sa, sitou depi se bagay relijye, bagay mò, ou pa parèt kot moun nan konsa. Ay Brezil. E pa Ayiti non. Tèt chaje. Ok mezanmi. Konprann? N ap gade la. N ap wè yo. Konprann? N ap wè pati sa yo. Se yon lòt bagay. Yon simetyè, mezanmi, m ye la. Non simetyè. Konprann? N ap wè, wè, gen ki take, ki gen, w ap wè seri menm, yo gen kle. Fanmi an gen kle a. Sa se yon seri de moun, siman, ki gen kèk bagay anndan an ki presye. Konprann? Mezanmi, pa gen kote la. Se zafè nèg k ap vin leve mò yo. Ou p ap ka vin leve yo isi a non. Malfektè k ap leve mò. Mezanmi, men simetyè a wi. Nou wè jan moun yo anbeli simetyè a? Men, ou wè gade fanmi sa, kisa y vin fè? Yo pran bale, y ap bale, y ap pwòpte. Konprann? Fanmi sa lòt bò a la, yo pa menm wè non, m rale yon zoom pou nou wè. Yo pran bale, y ap bale, y ap pwòpte, e yo konprann, y ap pwòpte fanmi yo siman. Bon, se manman, papa, frè, sè, se konsa li ye. E nan pati lòt bò a tou, se prèske menm bagay la. Chak moun vini sou tonm pa yo, fanmi pa yo, zanmi pa yo. Epi n ap gade pou n wè kòman simetyè a li anbeli. Yo pran l, Yo retire tout vye flè yo, yo mete bèl flè, yo achte flè, kote w wè m sot di w lan, yo achte flè, chak moun ap chanje flè sou tonm pa yo, konprann? Se yon lòt bagay. Tèlman, sa yon lòt fanmi ankò ki lòt bò a la, konprann? Sa e moun k ap pwòpte, fanmi yo ki chita k ap pwòpte. Sa yon lòt fanmi ki lòt bò a la. Mwen m oblije kanpe de lwen pou m fè sa m ap fè a la paske, konprann, pou yo pa gen kontwòl mwen. Sa yon lòt ankò. Konprann? Sa yon lòt ankò. Y ap pwòpte, y ap bagay. Konprann? E di e konsa, sa yon lòt ankò. Y ap mache. Ay. Monchè. Bon. Sa e klas mwayèn. Konprann? Sa e simetyè moun ki pa twò mal ke sa. Konprann? Si n ap gade, n ap wè se yon lòt bagay. Moun nan klas mwayèn. M sot, gran nèg la, m pa t ka antre la non. Kote w wè moun yo t ap priye a. Konprann? Sa e kote moun yo yon ti jan pa mal. Nou ka rele yo klas mwayèn nan. Konprann, n ap wè, se ba yon moun ou ka kouche la wi, lannwit ba ou, ou ka dòmi la wi. Ay. Ay, klas mwayèn nan m ye toujou la wi. Pa vre mezanmi? Jan moun yo chanje flè yo, moun yo chanje tout flè. Bèl ti bagay, bèl ti dekorasyon, eksetera. Men m ap swiv pou m wè ke kòman moun yo ye. M wè tout moun yo, yo abiye, yo byen gen bèl rad yo sou yo, pa gen moun ki sal, konprann, tout moun byen pwòp, wi, tout moun byen pwòp avèk pitit yo, konprann, e n ap gade pou n wè kòman moun yo ap pase, moun yo ap mache, epi m wè tout moun vini, tout moun byen pwòp, epi w ap gade pou wè jan moun yo lòt bò a, epi chak moun parèt, yo ale devan tonm fanmi yo, manman, papa, frè, sè, e kouzen, kouzin, konprann? Alò, moun pa yo, chak moun, yo ale, y al fè travay pa yo. Men jan yo fè l la yo menm, y al devan, si, y al devan tonm nan, y al depoze ti flè, y al pwòpte tonm nan, y al pwòpte mò a, m kapab di l an de mo konsa, y al pwòpte tonm lan, y al bale l, konprann, yo chanje flè yo te met deja, y al mete lòt ti flè. Chak moun yo fè afè pa yo, men m pa wè, gon seri de bagay ke m pa wè. Bon, m pa di ke, kòman m ka di sa m nan, m pa di ke se yo k byen fè, dayè fèt mò, mwen menm mwen pa fete fèt mò mwen menm, paske m pa kwè nan bagay sa, konprann? Men m sèlman ap fè videyo a paske m wè sa li enteresan, konprann? Kisa m wè yo fè? Si n ap gade la, n ap wè simetyè a. Bon, ou pa konn simetyè a non, e mwen ki konnen bagay bò lakay mwen li ye. W ap wè simetyè a dekore, li vin pi bèl. Sa vle di kòman? Yo retire tout ansyen flè yo, y achte bèl flè, yo remete sou tonm yo ankò, yo anbeli l, yo rann simetyè a pi bèl. Yo pa twalèt ladan l non, ni yo pa sal li, ni yo pa fè lòt bagay ladan l. Bon, se kilti yo, e nou pa ka di ke se yo ki byen fè, men m sèlman wè sa kòm yon diferans, konprann? M wè ke yo pa twalèt ladan l, yo pa sal li, yo pa kraze, ou pa wè zo mò atè, ou pa wè bagay atè, konprann? Ou sèlman gade pou wè ke se chanje yo chanje l, genyen ki repentire tonm lan ankò, ou konprann? Maten an, lè m te pase a, m te wè yo te rete, yo t ap priye, e, ou konprann, yo fè l fason pa yo, epi chak moun ale nan tonm al vizite fanmi pa yo, moun pa yo, kote ke tout moun, konprann, men misye li menm pou kont pa l, li vin pran yon ti dlo, bon, m pa konnen sa l pral fè avè l, e sirman li pral lave, li pral siye tonm e moun pa l, fanmi l. Men si w ap gade la, w ap wè kote ke yo retire tout ansyen flè yo, konprann, yo mete e nouvo. Konprann, tankou la n ap ka gade la, men sa se ansyen flè yo, vye flè, alò ansyen sa k te la deja lè moun nan te antere. Yo retire yo, mete yo la, talè la yo pral jete yo, epi y ap mete nouvo flè, yo achte nouvo flè pou yo remete ankò. Donk, patnè a la k sot pran ti bokit dlo a la, pa bliye m di w ke m pa ka filme, ban m ba w yon ti zoom sèlman pou n kapab wè kisa y ap fè lòt bò a la, konprann? N ap wè ke yo pran bokit dlo a, se lave y ap lave tonm nan, konprann, y ap pwòpte tonm nan, konprann, y ap pwòpte tonm nan, y ap anbeli li. Tou sa, epi y ap yo retire vye flè yo, y ap mete bèl flè, kote yo kenbe simetyè a pwòp. Bon, gen sa, nou va falar em crioulo? Onde? Não vou falar em crioulo. Ah, sim, sim, sim. Men, nou, e n ap gade sa, se pri flè yo la, ke pou yo mete sou, yo itilize pou yo mete sou tonm yo. Sa li 13 riyal, sa 11 riyal nan pwomosyon. Aprè sa, gon lòt bouke a wi, silvouplè. Gon lòt la ki 42 riyal. 17. A 25. Sa, e sa ki, sa 25. Alò sa yo, sa se machann flè yo. Sa e kote yo vann, sa e kote yo vann flè a. Konprann, sa e tout flè y ap vann yo. Si n ap gade lòt bò a la, n ap wè la ankò, sa se yon kote yo mete tout ansyen flè yo. Yon kote yo mete tout ansyen flè yo. Epi sa se nouvo flè. E anndan yo la nan tout simetyè a la, moun yo, yo ap vrèman e chanje tout flè yo nèt. Ay fanmi yo. Ay twa fanmi ki vini, ki vin prezante bagay yo bay mò, bay fanmi yo ki mouri siman. Konprann, se sa yo vin fè, paske e konsa li ye. Konprann, moun ap debake grenn pa grenn. Men kòm m pa rekonèt moun yo, se nan simetyè piblik mwen ye, m pa rekonèt yo. Ebyen nan sans sa, m oblije rete ap filme pito m ap swiv menm jan ou menm w ap swiv videyo a la. Konprann? Yo limen balèn yo, epi y ap lage l devan bawon. Tèt chaje, w ap wè de lwen m rete, m ba yon zoom, m pa ka apwoche yo sou pèn ke m pa vle pou yo pwose sa m aprè, e di pou yo rele m lajistis aprè. Tèt chaje. Men sa se bawon samdi Brezil. Konprann? Tèt chaje. M swete w ki te renmen videyo a, ba yon like, epi kite kòmantè pa w la. N ap wè a la pwochèn. Tchaw. Pa gen pwoblèm.